E m ap swete a tout zanmi Tripotay Tube k ap swiv nou nan moman sa, yon kòdyal byenvini. Byenvini nan dezyèm demè nou. Nou konnen e Mèsi Dye e paspò seksyèl se premyè demè nou. E mwen te envite nou pou nou te kapab fè pati de nouvo chanèl sa ke mwen menm mwen kreye dirèkteman pou nou kapab pataje ansanm avèk nou resèt natirèl sou tout maladi ke nou konnen e jenès, tout Ayisyen yo menm y ap soufri an Ayiti. Ebyen isi a, e nou pral kapab jwenn tout kalite remèd natirèl pou nou kapab bay patisipasyon pa nou aske nou genyen yon popilasyon ki an sante. Jodi a, remèd nou pral pataje ansanm avèk nou an, se pou moun ki gen gwo vant. Ou menm ki ta renmen kase vant sa ke w genyen devan w nan. E dèfwa medam yo konn vle mete yon ti rad sou yo, men malerezman yo gen yon ti bouboul devan yo, ebyen lè yo mete rad la, rad la li menm li difòm, li pa fè yo byen, ebyen nou menm nou vle jere seksi nou. E non sèlman se remèd la nou sipoze fè, men gen lòt bagay ke nou sipoze fè tou. Nou sipoze gen yon alimantasyon ki ekilibre, nou sipoze manje ekilibre, manje fri, e manje legim, e li ekstrèmeman pou nou kapab fè sa, kontwole e sa ke n ap konsome. Li ekstrèmeman enpòtan tou pou nou kapab fè egzèsis. Egzèsis la li menm li primòdyal e pou nou kapab brile kalori. Ebyen, e remèd jodi a, nou pral fè l ansanm avèk 2 engredyan. Nou pral fè l avèk sitwon, nou pral fè l avèk dlo. Nou konnen sitwon an li menm li genyen anpil vitamin ladan l. Li gen anpil pwopriyete e ki konbat anpil maladi, ka pral non sèlman ede nou pou nou kapab boule grès, pou nou kapab desann vant nou, men li bon, li pral kontribye a pou l kapab bay òganis nou anpil lòt pwopriyete, anpil lòt vitamin. Ebyen, kòman nou pral prepare? Ebyen, ou pral pran anviwon yon tas dlo, e ou pral mete l bouyi. W ap mete tas dlo a bouyi. Ebyen, lè l fin bouyi, w ap mete l atè, w ap pire yon sitwon ladan l. W ap dilye sitwon ladan l, ou fin pire sitwon, ou mete sitwon ladan l, epi w ap kite l frèt jis pou w kapab bwè l. Ebyen, w ap bwè l avan ke w al dòmi. E nou konnen, e poukisa ke se avan ke w pral dòmi, paske remèd sa li pral aji dirèkteman sou fwa. Nou konnen fwa li menm li la pou l kapab elimine tout toksin ke nou menm nou konsome atravè de yon pakèt bagay ke n ap manje ki pa bon, ebyen li la pou l kapab netwaye san an. Epi nou konnen nou pase yon pakèt tan n ap manje seri de bagay, non sèlman nou sal òganis nou avèk yon pakèt vye patikil, yon pakèt vye grès, menm fwa tou li menm li arive afekte. Ebyen, kòm etan ke fwa li menm li aktive bò 1 è di maten pou 3 zè di maten, li se lè sa li menm li aktif, ebyen ou menm ou pral bwè dlo sitwon sa chak swa avan ke ou pral dòmi, ou pral bwè l. Ebyen, sa li menm li pral pèmèt lè ke fwa li menm li vin aktive nan lè sa pandan ke w ap dòmi, ebyen l ap jwenn bagay sa yo la k ap tann li ki pou pèmèt li menm li kapab netwaye pou l kapab byen fonksyone. Ebyen, se nan fason sa a, pandan ke fwa li menm li pral vin aktif pou l kapab elimine tout pakèt toksin sa yo, ebyen fwa li menm li pral kòmanse kapab netwaye tèt li, e li pral kòmanse elimine seri de bagay ki ba l baryè, twòp grès ke ou menm ou genyen, epi konsa lè fwa li menm li kapab ranpli fonksyon l nòmalman, konsa li menm li prale pa elimine tout grès ke w gen nan vant ou ki fè w ke w genyen e ti bouboul sa devan w. Men ou sipoze trè pasyan. Ou fè yon pakèt tan pou kapab sal kò a, pou akimile tout pil grès sa yo. Se pa tou de kou ke remèd la li menm li pral kòmanse elimine l. Ou sipoze pasyan, fè sa chak jou, e de fi e a mezi tout tan tan ap pase, ou pral kòmanse fè wè amelyorasyon. Ou sipoze pasyan pou kapab fè remèd la, epi fè sa konstamman, pa kanpe sou li, fè egzèsis, kontwole sa ke ou pral manje, epi konsa w ap jwenn amelyorasyon a pwoblèm sa ke ou menm ou genyen an. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk nou, e pa bliye envite lòt moun pou yo kapab abòne chanèl la, pou chanèl la menm li kapab grandi, pou plis moun kapab genyen aksè a li menm. Pataje videyo nou yo, n ap tann nou nan seksyon kòmantè yo, like videyo a si ou menm ou te renmen l, epi n ap wè nan yon lòt jou.